avè l, l ap toujou ap voye de mesaj romantik pou mwen. Waw! Comme il est romantique ce type-là. Ok. Ah, sista. M wè w wi. Ey, pa fè m sa, ou konnen m pa renmen sa. Non, konbyen sista? Genlè mesaj mwen t ap gad la. Non, men mwen wè sista. Ou wè, sa w gentan wè la. Ou konnen m pa renmen sa. M te bezwen w. Di m non. Si toutfwa, m ap ba mennaj mwen ti flè. Oh mwen. Eh, sa mwen ba ti frè m, waw, mwen. Atan, e pa pou li, e pa pou li, fò w konn sa. Sètadi si toutfwa mwen ba mennaj mwen ti flè, èske si m bay woz la, ou ka ban m yon ide, ou konprann? Joujou, ban m di w, ou konnen tout fi renmen flè, pa vre? E sitou lè se koulè woz. Bon, ou wè l pa pou mwen, m gentan renmen l. Non sista, pa di m renmen flè m nan. Ki lè w gentan gen mennaj? Pa bliye m pi gran pase w. Fò pa m di sa. Mwen depi avantyè papa m fokis, gade, manman m, yo fokis o wi, yo pa bezwen moun kòmsi ki pa gen lajan, ki pa gen matirite pou pitit yo bagay sa yo, yo pa pale avè w de sa. Tito, nan sosyete sa, franchman, m vrèman pa ka konprann bagay yo. Se pa lajan ki konte. Genlè si manman m wè ti flè sa nan men m bay ba ti mennaj m bay l fache. Bon, defwa konn manman m, men ou konnen tou grand sè w p ap janm rakonte manman w sa k ap pase. Men di m non sista, èske ou wè l kòmsi nòmal m ta ba yon ti zanmi, yon ti zanmi wi sista? Li nòmal, wi frè. Bon, ti mennaj fò m ba w kò la. An pasan, cheve m te sou sa, fò w veye, fò atansyon. Kite manman m wè telefòn nan nan men w, pa m pa wè. Ah, Tito. Pase, ou konnen, lè mwen menm, mwen gade l, m wè l. Mwen sot avèk li, men se papa m ki wè li, ba l ap mare. Ya, pito e manman. Ba l ap mare paske lè w chita la w ap gade, ou konprann, fò toujou ap gade. Sa. Sa gen la, mesye dam? Oh, bon, mwen, m annik wè nou etone, mwen ap, sa, di m kisa n t ap pale la? Non, pa gen etonman. M te jis chita, m t ap pale avèk sista m. Jovenel, kisa n t ap pale la? Ryen, papa. Anyen. N ap pale, nou wè nan. Papa, se jis nan telefòn nou ye. Fèmen bouch ou pi gran. Sa k te nan men w la, ou t ap mache kòmsi w ap, sa k te nan men w la? Se, men sa k te nan men m, papa, men sa k te nan men m, m t ap montre sista m. Sa pou fè flè sa a, kòman? Di m nan, sa pou fè flè sa a? Mwen te jis achte l. So, m te wè l t ap vann li, epi m t ap pase nan lekòl. M t achte l pou sista m paske l te di m li te renmen l anpil. M t achte l pou li. Non, mwen, nou konnen bagay sa, m pa mele, m pa ladan avèk nou. Se jis yon flè, papa, sa pa anyen, se jis yon flè. Nou konnen m pa nan sa avèk nou la, isi a la. Wi papa, w pa bezwen ap fè pou mwen di w sa deja ke se pou li ye. Paske m ap pase mizè anpil pou m peye lekòl pou nou. Depi w wè flè nan men w la kounya, sa vle di m gentan nan mennaj. Papa, ou pa oblije fache, se jis yon flè ke l achte pou mwen, ke m pa wè ki sa anyen, se jis yon flè. Sa nou konnen mwen m pa nan tolere sa avèk nou mwen menm. Nou konnen sa m pa ladan l avèk nou. Se sa k fè m fè tout posiblite pou m ba nou tout sa n gen bezwen anndan kay la. M pa kwè grangou ka fè nou ou ka wè yon jenn fi nan lari pou ba w yon 50 goud. Grangou pa ka fè w wè yon jenn gason nan lari pou ba w 50 goud ou menm. M pase mizè. Epi papa nou ase gran, gen de jan pou pale ansanm avèk nou. Gen de fason pou ap pale ansanm avèk nou, pou abòde nou. Dakò? Gen de fason ou pa monte sou kout sa la, pou ap kita. I'm sorry si m te si m pale avèw konsa, men papa, se konsa. Wè. Sa, m pa ladan l avèk nou la. M pa ladan l avèk nou la, m di nou sa klè. Kot manman nou menm? Li anndan, li te kouche anndan. Oh oh, ki bagay sa, kounya lè m pa la. Sa k gen la, sa k gen la, m te fè yon ti kouche anndan pou nou peyi a la tou. Oh cheri, mesye dam yo wi. Mesye dam wi yo ka fè m pale anpil la. Sa k gen Sandou? Mwen renmen sa ke. Antoulèka, ou mèt pase pou al pale avèk mesye dam yo, mwen bon m al fè yon ti poze m anndan paske m santi ke sa vrèman etone m. Men sa yo fè w? Non, ou mèt pale avèk yo. Sa nou gen a papa nou? Manman, m konnen papa, m te jis chita la, yon ti flè m t achte pou ti sè, pou gran sè m nan. Oh, kòman nou kapab pale avè nou? Se vre se papa nou li ye. Men manman, gon fason pou l pale avè nou. M pa timoun piti, omwen ka pale avèk ti frè m konsa, paske ti frè m e timoun, men mwen menm ki gran nan kay lan. Kisa k pase? Non manman, se jis ti flè sa, pandan mwen t ap pase, mwen jis achte pou yon ti mennaj mwen, ou konprann. Epi, m wè l ap vin parèt, ou konnen papa m kòman l ye, kòman l awogan. Li sa k monte sou sa anpi m pa wè poukisa l ap li t ap pale di bagay sa. Atout m di l ti flè a se pou sista li ye. Akoz de sa li toujou ap pèsiste de sa toujou. Ou konprann l ap pale byen fò bagay sa yo. Fò pale a papa m. Men nou konn kijan papa ou gen mennaj? Ou konnen manman ou. Wi manman. M ap mete w alèz. Ou pa t janm di m sa non. Men ou konnen, pi devan sa tout sa ap regle manman. M pa vle papa m konn sa, konn ki moun, ki jan de moun papa m ye. Men ki jan de moun se ak mennaj ou a? Ou konnen papa w p ap pran nenpòt moun nan. Non manman. Sitou tande ki jan l ap pale, ou pa menm di l se te pou mennaj ou a, chè ou wè jan l ap pale. Wi. Sa se sispèk li sispèk kèk bagay ki fè l pale konsa avè w. Ok. Pa pran nenpòt moun pou papa w pa fè zen avè w la. Oh m gon mesaj. Eskize m. Kounye a wap pale manman pale avèm. Eskize mwen, mwen pa yon ti fi non. Mezanmi, nan sa fè pou bon mwen. Si se te mwen menm ou ta pale anpil. Yon ti. Yon ti, yon ti. Ok manman, ou konnen. Antouka, mesye dam, ale nou wè jan papa nou ap pale anpil la, e menm m pa renmen sa. M pa renmen jan l ap pale avè nou an. Paske se jèn nou ye. Menm de lè ke l pa renmen yon bagay, men se pa konsa l ta dwe pale avè nou. Se pa konsa l ta dwe pale avè nou, men m ap jere sa. Men, pa mennen nenpòt moun la. Wi manman, m tande w. Paske papa nou ap travay di. Sa vle di l pa vle nenpòt moun. Paske m wè medam yo prèske fò tounen yo mache deyò a. Ok manman. E mwen menm tou, m pa dakò nenpòt moun. Mwen m pa pral nan fè bri avè nou. Paske m pa ka fè chwa pou nou. Men tou, fò nou veye wè kiyès n ap mete, n ap frekante. Paske pa nenpòt moun pou nou. Dakò manman, m tande w. Men ok, m pral fè yon ti pale avè l. Mwen di l al desann tansyon l, paske m wè tansyon l monte wo la. Pito w fè sa wi manman. Li pa pale avè l dòmi, li pa konnen. Non, ou pa byen enkyete w. Men sèlman, ba manman w yon moun ki fè l plezi tou. Dakò manman, m pwomèt ou sa. Ok, san dout. Pa gen anyen non. Non, pa enkyete w. Ok, cheri. A menm kite nou pral pale a papa nou, m ka fè l fè desann tansyon l. Wi manman. Dakò. E. Mesaj ou la ap monte ou menm, epi e pa m nan veye. Ou fin pran nan kou la. Manman m ki te gade w, m di konsa, yo vle mò ba yo. Manman m di konsa, yo vle mò ba yo, mò pa di anyen. Bon, m ap jere. Kilè m avè w, mennaj mwen avèk ou. Ah, sista. Ou gen de jèn fanm nan yon kay, li senpman chita pale afè de gason avèk fanm. Kòman bagay sa fèt? E manman menm ap, m pa konprann bagay sa. Non, m pa konprann sa. Bagay sa m pa konprann li. Konprann? M pa konprann li mwen. Paske Esther? Esther? Wi. Sa w gen la? Men di m nan cheri, sa k ap pase nan kay la kounya a? Kòman sa k ap pase? M pa konprann. Men cheri, kijan w ap pale ak timoun yo la? Kijan m ap pale avè yo la? Menm de lè w ta yon bagay ki yon jan parèt biza pou ou, men omwen w ta yon jan pale avè m pou m ka konprann se w gason kay la. Men gon jan pou pale a timoun yo. Ban m di w cheri, m pase anpil mizè pou timoun yo. E bagay ou konnen pou m vin nan nivo sa. E pou m met timoun yo nan nivo sa. E ou pase anpil mizè ak timoun yo. Si w konnen w ap tolere timoun yo nan kay la, Ou ka. Ou pral tou. Bonswa. Dézole. Ey, se yon jenòm, se pou mwen, pa Pou mwen? Kiyès sa? M pa byen Fè l antre, m pa konnen. Li pa bon pou mwen, m avè w. Se pa kesyon tolere non, ou konnen lè w kenbe timoun nan twò di tou, ou fè l fè tenten. Si jan w ap pale konsa avè l, ou konnen si l gen yon moun, li p ap janm mennen l nan kay la, se nan lari l ap pran randevou avè l, lè konsa kounye a. Sa pa pou nou. Ebyen, pa gen. L ap fè vye zanmi. Pa gen pwoblèm. Si se tolere m ap tolere oubyen si m pa genyen kenbe w di, demen si w wè sa k ap vin pase. Pa di w pa kenbe w di non cheri. Men ton sa m pa renmen l. Ou ka pale avè l, men ton an m pa renmen l. Paske ou sot pi jèn. Si w ap pale konsa avè l, imajine w san dout li gran, ou pa konnen si l gen mennaj ou pa. Men si e konsa w kòmanse ale avè l, ou panse ke y ap janm mete w okouran de yon relasyon w genyen? Enben oke. Oke, pa gen pwoblèm. Cheri. Ou vle m fèmen je m? Bon, ou konnen, tout sa m ap ofri w te revyen de mwen menm. Se tout kè m ba ou. Tout sa w wè m ba ou, menm si li pa gwo, menm si li gwo. Se tout mwen menm. M ofri tout kè m avè w e m ba w tout mwen menm. M pa kwè m ap janm ka ranplase w avèk yon lòt. Waw! Wi. E pa gen anyen nan lavi k ap ka fè m ekate m de ou. Se ou m vle. Nenpòt sa k rive, m ap toujou la pou ou. M konnen w renmen m deja, cheri. Ebyen cheri, m pote yon ti kado pou ou. Li pa twò gwo. Men ou wè sa, li reprezante mwen menm, ou menm. Depi prezans mwen pa la, depi ou wè l sèlman konnen prezans mwen bò kote w. Li pa twò gwo. Men m Cheri, ou konnen ke se jès la ki konte, ok? Depi se de ou ke l vini. Yon bèl ti kado, m konnen w ap renmen l, m konnen w ap adore l. Mèsi cheri. Ou vle mete l pou mwen? Pa gen pwoblèm. E ou manman yo, pa gen pwoblèm. Pa gen, e m pa renmen sa, e pa kesyon pa gen pwoblèm. Men apre tout sa m ta swete, ou gen dwa pale avè yo, mete w chita, ou fè moral yo. Fè moral yo nòmalman, jan w wè papa fè moral pitit. Men jan w ap pale avè yo a, ou wè w ap bay tansyon, sa l ap fè l fè l deyò. Ou ka mete w chita w pale avè yo, y ap tande w. Wi, se sa m te gen pou m te di w. Senpman, mwen menm, m konnen gen bagay m ap konnen yo. Bon, an nou pa di konsa, an nou priye pito. Enben ok, pa gen pwoblèm, se sa m te gen pou m te di w. Paske se paske nou vle byen pou yo ki fè w ap pale konsa, men m pa renmen ton an. Se ton an sèlman m pa renmen. M pa di w pa pale a pitit ou, se ton an sèlman m pa renmen. Pa gen pwoblèm. Se sa m te gen pou m te di w. E m gen pou m soti la. Kote w pral la? M pral deyò a la, m gen yon bagay m pral chèche deyò a. E talè w te soti? Paske m gen yon chèk pou m fè pou yon moun. Enben ok. M panse ke m ap vini. Enben dakò. M ap vini. Dakò, pridan. Ok. Li bèl wi cheri. Li fè w byen tou. Bèl sanblab. Tande, sa mwen nan kay mwen.